Unfortunately, they told my mama before I saw the sun. Said your boy's gonna love too hard and break more than one. You're gonna make sweet women laugh and cry, laugh and cry, laugh and cry, in a whole wide world. Laugh and cry. Gonna ask him why. Laugh and cry. But you know why I'm torn. Everybody knows I'm torn. Yeah, you know I'm a midnight man. Everybody knows. Gad kijan kè w kontan non. Bon, apre kèlke minit pou ta rive sou mwen la wi. Paske se ou m ap tann, m gentan nan kay la, m chita anba galeri a. Ebyen ok, m ap tann ou. Ban m bon adrès la non. Ya, wout nasyonal. E, nimewo 34. Ebyen ok, m ap tann ou. Ya. But you know I'm torn. Everybody knows I'm torn. Yeah, you know I'm a midnight man. Everybody knows I'm torn. All right, baby. That's heartache. Yeah. Bonswa, Mika. Bonswa. Bonswa, madam. Se mezon an sa, wi. On bèl kay. Non, ou konnen m pa fè move chwa. An pasan, Julie, m prezante w Bob, Bob, prezante w Julie, Julie se sè m. Anchante, Julie. Kòman w ye? Ok. E, Mika. Wi. Ou di se sè w? Wi. Men ou pa t janm di m ou gen sè, non? Sa pa twò enpòtan, non. E vre? Non. Ok. Ebyen, nou lakay nou. M ka al vizite? Wi. Oh. Julie, anwa sè w antre ou pa antre pou al idantifye avè l, kòman sa ye? M bon la. Oh. Men m ba w ofri chèz non, w pap chita? Non, m bon. Ok. Oh. Kisa w wè menm? Li pa mal non. Kèt. Mika, kòman w wè mezon an? So, li vrèman bèl, m renmen l. Ok, m kontan sa. Èske w raple w kisa w te di m? Kontra nou? Wi, de kontra yo. Wi, m raple m. Ebyen ok. Ebyen kounye a, premye kontra fini. Ou te di ke se lè m? Yon kontra fini. Ou ranpli yon premye misyon. Enben ok, men kòm misyon an ranpli, kounye a san pèdi tan, pa menm pran 5 segonn menm, di m Bob nou renmen. Se sa m ap tann kounye a la. Pa bliye, pami tout sa m te di yo, gen youn te di m, si m pa ka ranplase l pa yon lòt bagay. Bon, Mika mwen konprann cheri. Men, premye a ranpli, lòt la ap vini. Ok. Lòt la ap vini. Kounye a mwen vle nan bouch ou pou di Bob nou renmen. E sa vre? E sa m vle kounye a menm. Wi, ok, Bob nou renmen. Waw, e sa m te bezwen. Ebyen, nou kapab antre wi. Madam Julie. Mèsi. Kay pou ou. Dakò. Bon, kounye a la m santi m kontan. Bon, bon, kisa ankò m te ka di? Mika? Wi? Ebyen kounya cheri, m pap twò rete non, paske se sa ke mwen te vin fè, mwen fè l, m ap rive lakay mwen kounya. M ap kite w avèk sè w, epi nou enjoy nou, m panse n ap rewè w ankò. Wi ok, mèsi anpil wi. Mwen dakò? Ale cheri, yon pwochèn fwa. Dakò. Dakò. Sista di m nan, ou pa janm di m anyen de nèg la, kòman w wè l? Bon, kòm l anfèmen kay la toujou, w ap swiv toujou paske mwen m pa ka di anyen de li. Bon, ou pa janm di m anyen de Ann, sa k pase menm? Men bon, ou konnen gen toutan pawòl anpil, jiskaprezan nou poko janm planifye anyen. Bon, ban m di w byen Jili, imajine w renmen avè Hans, nou gen yon bon bout tan relasyon. Jiskaprezan Hans pa janm fè ni moute ni desann pou ou. E mwen menm, nèg m ansanm avè a li peye yon bout kay mete m. Èske w panse mwen menm m ap kapab tolere w pandan m di yon bon senkan nan kay lan sa yo? Fò w ban m yon bout espas tou mwen pou mwen avèk mari m. Alò fò w mete Hans, fò w ba Hans chalè pou Hans fè yon bout kay pou ou. Menm si Hans pa fè anyen serye pou ou men fò w met chalè nan kò l pou l anfèmen yon bout kay mete w. Se pa kòmsi m mete w deyò nan kay la non sè m. Men fò w konnen lavi e konsa l ye. Ou pa ka ret avèk yon nèg sèlman pou plezi sèlman. E deja nèg sa pa menm ba w plezi menm. Paske chak jou ou vin nan kay la w ap pale de yon Hans, Hans men jan l ba w pwoblèm, jan l sesi, jan l sela. Vle di fò w ba l chalè. Bon, sa vle di nan tèt pa w, ou gentan fè plan pou mete m deyò? Bon, m ap gade sa m ka fè, m ap fè yon chita pale avè l pou m te ka wè. E pa kòmsi m mete w deyò, m pa mete w deyò. Deja e sè m ou ye deja, m pa t ap janm ka mete w deyò. Men, si w ret avèk yon nèg, fò w konn poukisa w ret ansanm avè l. Enben ok sista. M ale. Ok. M anndan. Bon, menm si m konnen sa m di Julie a deranje l, men m vrèman dezole pou li. Julie pa ka ret avèk yon nèg sèlman k ap ba l plezi sèlman. Julie pa yon ti sina mezanmi. Oh rete. Antouka. M pa t atann avèk si se sa non Nika t ap fè m. Bon, m ap fè yon jan kounya pou m pale avèk Ann serye, si tout fwa e konsa Mika pale avè m. Fò m pran yon desizyon. Bon, jan Mika fè m konnen la, li p ap ka sipòte m toutan nan kay la, bagay sa yo, bon. Bagay sa deranje m wi. Fò m pran yon desizyon. M pral rele Hans jodi a pou m ka pran yon bon desizyon, pou m ka konn kisa pou m fè. Oh. Manzè k rele m la. Tèt chaje. Alo. Alo baby. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Bon. Jodi a m bezwen w wi. M gen yon bagay ki trè enpòtan pou nou pale. Jodi a menm pou nou pale a. M pa menm pote ankò non. Ah ok. Kot sè m nan m ye, m ap voye adrès lan pou ou. Ah men ok. Li di lè m rive devan an. Ok, adrès la, ok. Men ok. M ap voye adrès la pou ou. Epi, lè w rive, w a fè m konnen, m a vin pran w deyò a. Enben ok, pa gen pwoblèm. Lè m rive devan, m ap rele w, m ap fè w wè m. Enben ok, m ap tann ou. Enben ok, dakò. Ya, m ap vini. Ah, ok. Chanje. E la sista m nan rete. E la m t ap di w la. Ah ok. Ok baby, bon, pa anfòm e demwazèl sa ke m te wè lòt bò a la, se li menm ki sè w la? Wi, e li menm ki sista m nan wi. Ah ok, m abitye wè ti dam sa e, m abitye wè l. Okontrè, m gen yon patnè m ki t ap ban m enfòmasyon de li menm. Nan patnè sa ou wè k anfèmen kay la, se misye se patnè m li ye. Bon ok, anfèt ou di m ou rele m la depi menm mwen, paske si w di m, ou di m trè ijan, sa vle di gen bagay pou nou, gen bagay serye pou nou pale. Ak kijan n ap byen pase jodi a baby? M kontan moman sa wi. Epi fò w mennen m nan restoran wi, gen lòt biyè. Ah bon, n ap panse sou sa. M panse semèn k ap vini. Fò m pase, fòk ou konnen fò n prepare pou sa. Nou pa ka sòti san n pa prepare cheri. Wi ok. Antouka jodi a w bèl wi. Ki bò sa? Waw! Lanmou nou ap fleri. Oh, fè ti kanpe mwen cheri pou mwen, fè ti kanpe pou mwen. Oh oh! Bon, okontrè, e pou sa m rele w la, pou nou pale. Ou konnen e ka sista m nan m ye? Bon. Ou konnen nou renmen lontan? Wi, nou gen kèk jou depi nou ansanm. Wi. Mwa ane. Wi. Jodi a m deside pou nou pale. Ok. Paske jan m wè bagay yo prale la, m di fò n fè yon bon chita pale. Fò n ta fè yon kisa? Fò n fè yon bon chita pale. Ah ok, wi, men m la pou ou wi cheri. M la pou ou wi, jodi a la ou ka di m tout sa w di m. An pasan fò m felisite w, ou bèl anpil cheri. Mèsi. Mwen vrèman renmen w, toujou cute. Mèsi. Mwen renmen sa. Mèsi. Fè ti kanpe. Peye m non. Peye w, m ap peye w apre sa. Ah men peye m non. M ap peye w apre sa baby, sa l gen la. Fè ti kanpe cheri, fè ti kanpe. Fò m ka wè w, fè ti vire pou m wè w. Waw. Wou, gade yon moun gen nan menm nan Jezi. Kisa ankò? Ou konnen sista m nan jwenn yon nèg ki peye kay la pou li. Ok. Tout sa l mande l ba li. Li mennen l nan estidyo, nan restoran, tout sa l bezwen l ba li. Kounye lakay li a, m ye m te toujou avè l. Kounye a jan bagay yo ap dewoule la, ou menm tou fò w ka fè plis efò avè l. Paske pa chak jou l ap ka sipòte m nan kay la. Ok, m konprann sa w di a, ou di ke fò m ta fè plis efò, m konprann sa w di a, men, cheri, m santi gen yon bagay, m santi gen yon bagay ki nan tèt ou tou. Paske le pli souvan medam yo toujou, yo jalou, yo jalou de sa. Pa di m ke se paske ou wè tankou patnè m nan fèmen kay pou, fèmen kay pou sè w la, epi l ap mennen l nan restoran, l ap mennen l tout bagay, men soti. Mwen menm ke m pa ka fè sa yo, ou pa bliye. Byen ke misye li menm li gen moun lòt bò k ap jere l. Mwen menm, m pa gen moun lòt bò, m p ap travay. Sa vle di m p ap travay, sa vle di fòk ou ka pran pasyans. Paske m gen pwoblèm sa avèk fanm ayisyèn. Majorite fanm ayisyèn, se sa k fè dèfwa nou tonbe nan cho. Nou pa gen pasyans. Fòk ou gen pasyans pou chache. Paske ou konnen Ayiti, peyi Dayiti, men kouman l ye, peyi Dayiti se yon peyi mizè l ye. Se yon peyi sakrifis li ye. M pase tout kote, depoze CV, yo pa janm rele m. M gen enpresyon yo chire CV sa yo bay. Dèfwa yo mande m, bon, m te al depoze CV yon kote, yo menm mande m kòmsi fò m ta fè de djòb. Yo konnen mwen menm m pa estil nan de bagay sa yo, m pa renmen yo. Sa vle di m fè anpil efò, se jwenn m pa jwenn. Sa vle di ou pa ka wè paske sè w la byen vire, se pou tann, paske Bondye gen yon jou pou chak moun, tann jou pa w la cheri, w ap bagay. Sa vle di ou rele m pou sa la, ou di m ke fò m fè yon efò, fò m sesi, pandan se tan ou te gentan konnen m p ap travay. Ah, rès bagay yo ap vin apre, m panse sa. Ok. Men ou di m nan semèn nan? Wi baby, nan semèn nan, m ap mennen w nan restoran kanmenm nan semèn nan. Enben ok. Depi Bondye fè n gras nou pa mouri. Hein baby, m pap tou retounen non. Pase m te pase wè w wi. Bon, nou pral gen 2 zan nan relasyon. Epi kounye a w ap di m tann, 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 jiskilè m ap tann sa menm? Jiskilè m ap tann sa? Ou oblije tann. Ou oblije tann si pa gen, si m pap travay e m pa gen posiblite, pa gen mwayen, kisa w vle m fè? Si pa gen mwayen, m al depoze CV, m tcheke travay, m bay. Epi pa, epi pa, pa, e ban m di w. M wè tanzantan w ap pale, w ap pale ansanm avè m epi w ap fon kout je, w ap gade moun yo ki chita lòt bò a piga. Pa di m ke, pa di m ke, pa di m ke ou ta vin tonbe damou patnè m nan la pou sa w wè l ap fè pou sè w la la. Men li pa enposib non. Ou gen kè w di m sa? Ou gen kè w di m sa cheri? Anjeli. Li pa enposib. Ou serye la Anjeli? Sa vle di ou ta konnen misye bon patnè m? Sa vle di paske misye ap fèmen kay la pou sè w la, sa vle ou di m, sa vle di li pa enposib pou avè l? Kòm m konnen se yon bagay ki pap janm, kòm m konnen tou misye gen dwa, misye pap trayi m tou, e m konnen, men, e imajine kòm m pap travay, m pap rantre kòb, m pap fè anyen, si w wè w al tonbe damou misye, sè w la vin mete w deyò, kounya la e ou di, e ou pral di m kote w prale. Dayè mwen menm lakay la, m pap ka pran w, m pap ka pran w lakay la, dayè ti chanm kote m ye lakay la pa menm gen kote pou mwen menm pou m menm bouje. Lè sa w pral, lè sa w pral di m. Kòm misye gen kòb tout, gen fanmi lòt bò la, an fèmen kay mete w. Antouka ou fè m fache la tande paske m vin wè ke, wè ou menm, m te kwè nan ou, men m dezapresye. Wè sa w di m la, m gentan dezapresye w. Wè, m kite w la tande. Kite ale. Byen ok, mèsi pou vizit la. M ale wi. Dakò. Nèg la gon jan l mache mesye. Fò l nan box mwen kanmenm.